Barbecue di babay, frè m. Barbecue bay vag, wi, frè. Barbecue bay batay la vag, papa, l ale. Pale lage m pou m pale, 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 lage m pou m pale. Bonjou bonswa tout fanatik Tripòt 509 TV yo kòman nou ye? Jodi a la nou pote yon gwo enfòmasyon kap souke kapital peyi Dayiti. Nou konnen ke Babenkyou jwenn lanmò li aprè li te fin resevwa 2 bal lan vant li. Aprè misye te fin resevwa 2 bal sa yo, misye t ap pran swen an kachèt. Misye t ap pran swen, te gen, yo te di swadizan ke gen 2 doktè ki t ap ba misye swen. Misye t al lopital, yo pa t ka idantifye nan ki lopital nan kapital la misye t ap jwenn swen. Daprè lòt enfòmasyon ke nou te genyen, e Babekyou aprè doktè yo, doktè nan lopital li te ye, doktè yo t ap ba l swen, misye te kite lopital sa, li te rann li nan lakou Latibonit, e li t ale ka yon bòkò, kote ke daprè enfòmasyon nou te vin jwenn lè misye te rive Latibonit lan, e bal misye te pran nan vant li yo, se te 2 bal monte. Pou le moman la, e Babekyou mouri, Babekyou te entène lakay bòkò, m pa bezwen di ki kay bòkò, paske nou gen tout enfòmasyon yo nan men nou. Daprè enfòmasyon nou genyen, mesaj ke nou genyen nan men nou la, Babekyou jwenn lanmò li. Ebyen, an nou tande kòman e an nou tande kòman nèg yo t ap reyaji aprè Babekyou fin bwè dlo bouch li. Babekyou di babay, wi, frè m. Babekyou bay vag, wi, frè. Babekyou bay batay la vag, papa, l ale. M pa janm pale sa m pa konnen. Ok brother. M pa janm pale sa m pa konnen brother. W ap wè m se youn nan nèg ki toujou pale a rezèv. M pa janm pale sa m pa konnen baby. Ou konnen baz li t ap pran swen. L ale, e swen li t ap pran. Bal yo ba l monte, e bòkè li te pran. L ale. Sa a se mwen k ba ou l avan tande frè m. Ou pa t gentan konnen se mwen k ba ou l tande frè m. Ou tou ap ban m nouvèl avan, sa se mwen k ba ou l avan.